Wi, non, men avan n ale, Kylian Mbappé, l'homme du match. Kylian Mbappé mon zonbi jodi a apre gòl la. Li fè de seri. Li bay Vinicius son te gen yon jeu, li bay Rodri. Mwen menm mwen nan ka Mbappé a, yon bagay ki klè. Ou t ap ba l l'homme du match tou? Mbappé swa ap fè, m pa pral egzajere non, swa ap fè 6 ak 7 pi bon jwè sezon an nan Liga a, Mbappé pa ladan l. Non, ou pa ka di l pa ladan paske ou dwe respekte chif yo. Non. Ou pa ka krache sou chif yo. Non, m pa ka fè sa, Betty. Non, ou pa ka di 6, 7 la, m pa dakò avèk ou. Ou konn poukisa m pa ka fè sa? Non, chif yo dwe respekte l. Non, ou konn poukisa m pa ka fè sa tou? Kontni. Tande. Pa gen afè. Tande, ou konn poukisa m pa ka fè sa? Nou twò nan foutbòl pou n pa valorize foutbòl. M pa okipe w. E moun ki tag mwen, ki men pa fòt mwen, mwen tag yo tag mwen, sa pou m fè? M pa okipe w. M pa wè l, m pa wè l, m pa wè l. Nou twò nan foutbòl pou n ap fè, pou n pa valorize foutbòl. Pa fè sa. Mbappé se gòl yo fini. Wi non men Kim, ou wè chif yo? Ou wè chif yo? Kanmenm gon moman ou dwe respekte l. Jodi a l se meyè bitè Real Madrid. Jodi a l pa top 3, top 4 meyè bitè Liga a. Ou dwe, kanmenm ou pa ka di 6, 7 la, 6, 7 la anpil Kim. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. Ok. On jwè ki meyè jwè match plis ke tout jwè nan ekip li, sa vle di li se meyè jwè ekip la. Non, e pa konsa. Wi ou non? Non, e pa konsa. Non, kounya, wi, non men banm di w. E sa l ye wi. Men sa pou tande, men sa pou tande Kim. Mbappé meyè jwè ant 4 ak 5 fwa. Non, men sa pou, non. Sa vle di li dwe meyè jwè Real. Non, men banm di w. Poukisa w pa ka di Mbappé meyè jwè Real? Banm di w, ou konn gon meyè jwè match, tout moun fè 4, li menm se li ki fè 4 èdmi. Banm di w, ou di si w ap fè 6, 7. Meyè jwè nan Liga. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa pou yon jwè ki pou yon jwè ki genyen 6 gòl yon pas. Ah, men l fasil. Non, men ou pa ka paske banm di w, dènyèman la, kenpòt tout sa w pral di de Lewandowski, apre w fin konte men li meyè bitè Liga, ou dwe fè yon konsiderasyon. Non, men dans le jeu, Lewandowski pi bon ke Mbappé. Banm di w, non. Men dans le jeu, Lewandowski pi bon ke Mbappé. Lè w di 6 7 la, Kim li twòp. Non. 6 7. Bon, banm kòmanse ba ou mwen. Si n ap pran jwè, sa vle di jwè k ap jwe byen. M pran yo pa pòs, paske e pa sèl atakan. M dakò. 3 mesye Barcelone yo devan l. Kiyès? Raphinha, Lewandowski e Lamine. Ok. Jules Koundé ap jwe pi byen pase l. Pa fè m a. Anben foutbòl la. Pwoblèm sa m toujou gen avè w wi. Foutbòl la. Klè. Klè. Jules Koundé ap jwe pi byen ke Mbappé si w pran sa jwè ap fè sou tèren sezon sa. Sa Koundé ap fè kòm defansè, sa Koundé ap, sa Mbappé ap fè kòm atakan, Jules Koundé pi bon pase l. Wi, men ban m di w, ou wè jwèt la, kenpòt ou vle, ou ban m di w, e menm jan wi. Bon, nan Real. Bon, nan Real. Vin nan Real la, Valverde. Valverde, Vinicius. Kòman Vinicius ap jwe pi byen? An Vinicius pap jwe pi byen ke Mbappé? Vinicius, aprè match. Bon m di w. Atansyon! M pa di Vinicius ap fè yon gwo sezon non. Atansyon papa. Vinicius ap jwe pi byen ke Mbappé. Aprè gwo match Vinicius fas a Alaves la, ou vle di m Vinicius se pi bon pase jodi a? Ah, bon m di w Mbappé m pa, m pa, w ap wè Vinicius men m pale de Vinicius. Kim, Kim, Kim. Kounye a menm mwen pran sou sezon an. Ah Kim, m pa raple m. Aprè, aprè, aprè koute klè. Kounye a kisa m wè nan Mbappé? Aprè koute klè Vinicius fas a Alaves la. Vinicius pa gon gwo match referans non. Kounye a ki match referans Mbappé? Mbappé gen match referans? Wi men kounye a l gen chif yo. L ap goumen a chif yo. Non Kim fò pa fè sa papa. Ban m di w Vinicius. Bon, bon, match, match kont Espanyol de Barcelone nan. Vinicius sot sou ban Mbappé poko janm jwe match sa. Kòman? Ki Match Vinicius sot sou ban an. Match fas Espanyol de Barcelone nan. Mbappé poko janm jwe l. E pa grenn match. Ok, ou, tande, tande. Ou di m Mbappé, ou di m Vinicius se grenn match l genyen. Ban m, ban m non. Tande non, tande. Ou di m Mbappé, Vinicius se grenn match l genyen. Wi, men sa li menm genyen. Mbappé poko janm genyen li menm depi lè sezon kòmanse. Wi, men li rekonpanse l avèk meyè bitè Real a 8 gòl. Non, ou pa ka di. Wè bagay, Kim, wè bagay meyè jwè match sa nan Liga a. Kim, ban m di w. Li tou krache konpetans nou nou menm kòm moun k ap gad foutbòl. Kòman pou Mbappé meyè jwè? M pa fè bri non. Fon ti tande m, fon ti tande m. Oh, marketing sa rive twò lwen. Pa okenn marketing. Lè jwè a p ap jwe byen, men Ou dakò jodi a l pa merite meyè jwè a? Talè, Epi w di m li pa marketing. Sa w di la, sa w di la. E gen plizyè lòt match tou ou dakò l pa meyè jwè. M gen dwa pa dakò l meyè jwè epi sa pa vle di l pa t bon. Ban m di w. Wè Kim, wè kèlkeswa sa k ap fèt la, ou pa ka krache sou jwè a lè l fè gòl, sitou lè gòl la desizif. Jodi a gon match desizif a 0 0, l mete l 1 0. Ou pa ka di sa pa anyen. Gon match, non, talè fò tande, fò tande m, fò tande m, fò tande m. Jan w kouri ap di Vinicius la, Vinicius gon, talè, Vinicius gon grenn match referans, se match lè l sot sou ban an. Kounye a ki match referans Mbappé? Kounye a talè ban m di w, talè. Kounye a, Mbappé rekonpanse p ap jwe byen l lan avèk de seri gòl desizif. Jodi a, on jwè ki meyè bitè Real Madrid, ou pa ka ap di top 2, top 3 jwè Real pou pa di l. Wè dèyè kisa w kache? M pa kache dèyè, m pa konn kache dèyè anyen. Ban m di w. Ban m di w. Ok. Kim, ban m talè, talè. Kiyès ki meyè bitè Real Madrid? Mbappé. A konbyen gòl? 7 ou 8 gòl. Ah, kounye a, kounye a w ap fè top 2, top 3 pa ladan? Poukisa? Poukisa? Ah, w ap fè top 2, top 3 pa ladan? Analiz ou fè a, ou pa ka di l meyè jwè. Pandan gon lòt, pandan gon lòt ki pa konsa. Ou pa ka di l meyè jwè sou Valverde. Alòske Valverde pa gen kantite gòl sa. Ban m di w, ban m di w. Sa ke w pa ka di l meyè jwè. E pa sa pou mwen. Pandan Valverde pa gen chif. Non, e pa atansyon. Ou di si w ap fè top 2, top 3, w pa mete w ap fè 7, m di w manti. Non, non, m di w, si w ap fè 7 pi bon jwè nan liga a. Ok, ban m, si w ap fè top 2, top 3 meyè jwè Real, w ap mete l? L ap aprè Valverde. Ebyen. L ap aprè Vinicius. M pa, kot diskisyon, ou di w si w ap fè 6, 7. Non, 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 men m di w 6, 7 jwè nan liga a. M pran 4 jwè Barcelone. Ok, ban m di w sou ki, ban m di w, ban m di w yon bagay. Ki dimansyon foutbòl Vinicius ap pwodui sou sezon an pou w di l meyè jwè ke Mbappé? Mwen menm, mwen menm nan Real, talè ban m di w, talè ban m di w, ban m di w, nan Real Madrid, nan Real Madrid, M pa di se yon gwo Vinicius, non, men pi bon ke Mbappé. Ban m ba w opinyon m, nan Real Madrid sa a, nan Real Madrid sa a, Valverde m mete l sou kote a, apre sa kèlkeswa moun k ap vini an, Mbappé ap nan goumen paske jodi a mwen, atansyon, mete Valverde sou kote. Jodi a nan Real Madrid, malgre Mbappé p ap jwe byen, li make nan tout konpetisyon l jwe pou Real, kit li te Lig Chanpyon, kit li se Sipè Koup, kit li se chanpyona, kote l, m pa konnen ki plas li ye nan klasman an, li se meyè bitè Real. Talè, talè, kite m fin vanse. Lè m chita nan tout konsiderasyon sa, gon jwè m te ka mete l sou li, men jwè a sèlman gon match eklè kont Espanyol de Barcelone. Li rele Vinicius. Non, wè, wè la, e m sa m pral di a e pa egzajere non. Gon lòt nèg m te bliye. Kiyès li ye? Courtois. Courtois. An. Courtois. An, sa vle di ke. Courtois. An, ou vle di, an Mbappé jiska katriyèm meyè jwè Real, blag w ap fè? Mbappé ap jwe, Mbappé nan boul. Mbappé nan boul Bertinie. Kim, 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 jwè ofansif, bon. Mbappé nan boul. Bon, ou konn ki jwè ki te kòmanse jwe byen pou Real? Se Rodrygo wi. Ki jwè nan sektè ofansif Real ki ekstraòdinè? On jwè fè 8 gòl nan yon ekip, w ap di w ap fè top 2, top 3, l pa ladan. Anben li fin, se yon jwè k mal nèt. Se yon jwè k medyòk nèt. Pandan ke, pandan ke jwè a, talè wi, jwè a pou Real Madrid, li fini meyè jwè Real. Omwen sou konbyen match li jwe omwen li gen 4 pri meyè jwè ladan. Bon m di w yon bagay. Ou konn ki diferans ki gen ant Mbappé ak Messi? Talè, ban m di w yon bagay klè. Tande, non, non, fò w sou mwen. Tande, fò w sou mwen tou piti. Ou konn ki diferans ki gen, tande, ou konn ki diferans ki gen ant Mbappé ak Messi nan bagay penaliti? Messi ap jwe byen anpil, epi li jwenn penaliti nan mondyal yo l fè l, avèk Mbappé k ap jwenn penaliti ak jan l te jwenn tapin nan match premye match Lig dè Chanpyon li te jwenn yon tapin li mete l nan filè a men kounye a dans le jeu en termes de production sa Mbappé ap pwodui kòm foutbòl. Ban m di w lè a pral rive pou mwen menm on jwè. On jwè ki pran tout tit meyè jwè sa li ta sipoze meyè jwè ekip la. Talè on jwè. Bon l pa sa. Nou gen pwoblèm kontni men on jwè ki meyè jwè Real Madrid. Chif a lapui. Non, ki meyè bitè? Wi, mèsi. Ki non meyè jwè mwa Real Madrid? Ah, sa yon blag, mwen, yon lòt blag. Talè, kòman blag la? Nan mwa septanm nèg la fè 6 gòl, yon pas. Kòman l blag la? Kòman mwen Mbappé, kòman mwen Mbappé meyè jwè Real Madrid la mwa septanm lan? Ban m di w, jwè sa, talè, yon jwè. Fanatik yo tèlman entèlijan, yo pa menm met Valverde ladan l. Non, talè. Ban m di w, jwè a, Liga a, li pa nenpòt 4 fwa l'homme du match? Ok, ban m yon jwè Real. Konbyen pri l'homme du match Vinicius pran? Konbyen? Zewo. Ah, pandan w ap rele.